Te gen yon tan, sa fè anpil, anpil, anpil tan, Ayiti te bèl. Nou sonje lè ti konkonm te konn ap goumen avèk berejèn? Mesye dam, te gen yon samdi swa, li te minwi tapan. Gen yon kout loraj ki eklate, pow! Te gen yon madanm ki te ansent nan Kafou, nan mòn Wanè a. Madanm nan pouse pitit la menm kote a. Vwazinaj di se pou madanm nan rele pitit la Loray Kale. Madanm nan di non, m ap rele pitit mwen Bèl Mèvèy. Vwazinaj yo fache, marenn fache, yo vle pou yo rele l Loray Kale. Madanm nan di non, m ap rele pitit mwen Bèl Mèvèy paske pitit mwen bèl. Bèl ti pitit, nou k ap gade, sa se bèl timoun, bèl ti anfan. Amezi ke manmzèl ap grandi sou katye a, li wè ti mesye yo fin fou pou li. Ou konnen kòman Ayisyen renmen grimèl. Chak jenn gason sou katye a te vle se avè l pou manmzèl te renmen. E manmzèl menm ki pa t chich, te renmen ak tout. Alò, tout ti mesye yo ki ka bay kòb lan, ki gen kòb. Se konsa deblozay te pete sou katye a. Frè nan kont avèk frè, kouzen pa byen ak kouzen, e bon zanmi ki te bon zanmi tonbe goumen e te devni enmi acharne. Bon, lwa yo menm ki te nan fanmi manmzèl la te kontan de bon travay manmzèl t ap fè, e yo te mande manmzèl pou l chanje non l e pou l te rele tèt li Jezabèl. Se konsa manmzèl te vin rele Jezabèl. E depi lè sa, manmzèl te kòmanse fè moun kriye. Li te ap mache kraze fwaye tout kote l pase. Aprè manmzèl te fin fè kont dega ann Ayiti, li te antre nan Etazini pou l te kontinye misyon l ki te kraze fwaye e fè fanmiy kriye. Ann gade istwa dènye moun li te fè kriye nan Etazini, dènye fwaye l te kraze, dènye fanmiy li te fè kriye. Ann gade avè m. Bèl wi ti cheri. Kòman w rele? Mwen menm ki bèl la. Poukisa w bezwen konn non m? Ou bezwen al fè m mal? Oh, ala mechan m ta mechan. Bèl ti lèzanj tankou w m ta al fè w mal? Ala mizè m ta pase nan lanfè. Ou rete tou pre a la? Mwen tou pre a la, nan kay kraze w m ye pase a. Mwen rele la. Oh, pa se yon blagèz ou ye. Men si w pa vle m konn adrès ou cheri. Men omwen, ban m telefòn ou. Oh, ok. Non, ma chère, e pa telefòn ou m mande w. Se nimewo telefòn ou m mande w. Cheri, m renmen w. M renmen w. Kote w te ye nan vi m, cheri? Gad on ka. Bon, ti gason pa menm konnen menm ou chita w ap di m ou renmen m, ou renmen m, ou renmen m. Bon, e ou menm, kòman w rele? Menm, m rele Anmwey. Ou wè sa? Apre w ap di se mwen k renmen fè blag. Se jwe m ap jwe avè w, cheri. M rele Pouchon. M mèt rele m Ti Poupouch. Oh, Ti Poupouch. Eh, non, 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 m pa di w Ti Poupou. M di w Ti Poupouch. On bèl gason konsa, wè l ka Ti Poupou. Mennaj ou, cheri. Oh, oh. Alò, Ti Poupou ki vin pou mwen, papa. E sa k di ke m ap renmen avè w? Sa k di ke m pa gentan gen mennaj la? Sa k di ke m pa gentan gen mari e m gentan gen pitit? Ou fou? Ou pa t ap janm fè erè sa. On bèl ti pitit kou wè w ta fè erè sa. Se pou mwen Bondye te kreye w e se avè m w ap marye, cheri. Oh, oh. Alò, Ti Poupou ki vin pou mwen, papa. De tout fason, nimewo m se tou, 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 tou. Tou, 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 tou. Ebyen, se yon ti chyen. Non, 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 m pa di w tou, tou, tou. Mwen di w de, de, de. Se anglè w m ap pale. Pa di m ke w pa pale anglè, non. Pa pale anglè e pwazon. Bon, m pral ba w yon ti apèsi. People ou people, I don't respect, go to see for you. Ki jan de anglè anglè sa ye la? Bon anglè wi cheri. British English, anglè de la Grande Bretagne. People ou people, I don't respect, go to see for you. Sa vle di, moun ki moun pa respekte, ale wè pou ou menm. Antouka papa, ou gen nimewo m, wa rele m. Definitivman m ap rele w mon amour. Men anvan ale cheri, yon ti bo m mwen. Ok. Eh, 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 Eva, devan, mache ma mennen w lakay. Manmi, kite ti manmzèl la di m orevwa non. Pa pèmèt ou rele m manmi, m se manman w, ou pa manke pa derespektan papa. Eva, ann ale. Jan de moun min mesye. Oh. Bye ti poupou. Bye Eva. Mezanmi nan kisa moun pran la? Kòman mezanmi nan kisa moun pran an? Bon poukisa w sot fè tout enbesilite sa yo? Timoun nan se pa anyen ki mal yo ta fè? Yo jis ta fè yon ti pale, ou gentan fè yon vin lòbèy ak sa. Ti nèg la se yon bèl ti nèg li ye, l cute. M byen renmen l pou Eva, y ap fè bèl timoun, sa w di Eva? Ou pran l wi pitit. Medam, medam, sa k ap pase nou la? Nou pa wè mesye a pa konvèti? Gad gwosè bag nan dwèt men li. Gad gwosè zanno nan zòrèy li. Gad gwosè chenn nan kou l. Epi se nèg sa pou Eva al renmen. Nou pa konn Bib la di pa gen relasyon ant limyè ak tenèb? Nèg la se tenèb, Eva se limyè, yo pa sipoze nan renmen. Ou pa manke gen sou ou manman. Aww, pase ti nèg la gon ti zanno nan zòrèy li, on ti chèn nan kou l, on ti bag nan dwèt li te gentan pa konvèti, men si se nou k te Bondye nou t ap voye tout moun nan lanfè. Mwen on sèl ti zanno ap baw pwoblèm, nèg pa m nan se 2 gwo boul zanno wi l genyen. Bon sou la sajès, ki lè w gentan wè tout bagay sa yo? Je w s on kamera, anplis, pa gen gason anndan legliz la, tout bon grenn yo gentan nonmen mèt yo deja. Se vre wi sa sè Eva di a, si pou l ret tann Bondye lage on nèg anndan legliz la pou li, doub 6 deja mouri nan men l. Pran tèt nou non medam, pran tèt nou! Se pitit wa nou ye. N ap sèvi le grand Dieu Jéhovah. Lè se Bondye ki bay, li bay bon bagay. Kite l chwazi pou nou. L ap ba nou yon bon boyfriend, yon bon mari k ap fè kè n kontan. Sinon, vle pa vle, n ap kriye kanmenm. Pa bliye labib di tou et toi le ciel t'aidera. Sinon, Doub 6 deja fin mouri nan men w. Tankou ou menm sè lasajès, ou gen anpil chans ou pa twouve gason, alewè pou ta marye. Sispann pale tenten nan zòrèy moun. Bon, sè Deblozay, ki bò nan Bib la l di aide toi le ciel t'aidera? Ban m referans lan. Oh oh, m a chache l pou ou. Machè, sispann blofe moun tande. E pa tout vye sitasyon n tande nan lari a pou n di se nan Bib la l sòti wi. Sitasyon sa se Napoléon Bonaparte ki te fè l. Se pa nan Bib la l sòti. Sa Bib la di, se rete sou jenou w si w bezwen maryaj ou reyisi. Jene, priye, mande Bondye pou chwazi yon bon moun pou ou. Sinon, vle pa vle, w ap kriye kanmenm. Wi, se kriye a menm wi nou renmen. Mwen menm papa, m renmen lè yon nèg ap vide baton sou mwen, pou m ap pale an lang. Haa! Bondye te kreye m pou m manje sosis, m ap manje sosis, m ap manje sosis jiskaske sa kaba. Sa w di Eva? Konprann mwen pitit, mwen menm. Pa, mwen p ap mouri san m pa goute yon ti sosis mwen menm. Epitou, se pa premye ze k ap kraze nan gouvènman an, sè Lasajès. E sa k ka di w, prese pa w pa mwen menm Bondye ap pase pou mennen mesye sa legliz. E w wè mesye sa lè l vin konvèti, li ka fè yon pi bon kretyen pase anpil moun ki deja anndan legliz la. Ret gade pou w wè. Antouka medam, lagè avèti pa tiye kokobe. Viv jan nou vle, tire pye n jan n konnen. Men, prepare n pou n peye konsekans lan yon jou. Mwen menm, se Letènèl m ap tann ki pou ban m yon moun. E m ap tann Letènèl jiska lafen, si l le fo. Bon, medam, m p ap rete non. M ale. M ale. Ale non manman, mèsi pou prèch la, pastorès. M pa pastorès manman. M jis di w kisa Labib di. M ale, a la pwochèn. Bye! Mezanmi pitit, gade mache manzanman an non. A kisa l sanble? L ap vin di labib di pou moun pa pran nèg ki pa konvèti. Hey! Ma chè, Sè Lasajès se yon bèl moun li ye. Se li k pa vle pran nenpòt nèg. Kot moun ki bèl la la a? A machè w fè m wont. Ah! Ou fè m bliye sa m ta pral di a wi. Oh, ou ta di pou m pa koute Sè Lasajès? Wi, pa koute pyès moun. Se pou fè yo wè sa yo pa vle yo a se li menm menm yo wè. Pou pran nèg sa. Pou fè l mari w e ou marye avè l anyen mal pa pase. Epitou, kounye a pitit, ann al shopping, ann al kale kò nou la n al fè mesye yo fè aksidan. Ann ale, ann ale, ann ale. Pa gen anons nan sa. Bonjour mon chéri, comment as-tu passé la nuit? Ah, deba m, deba m, machè. Manje a pare deja. Ah. Oh! Gad yon nèg bourik, mesye. Mwen salye w, mwen reponn mwen. Manje a pare deja. Mezanmi wo! Jodi a fè 10 an wi nou gen depi nou marye. Mwen fè 2 bèl pitit pou ou. Men omwen, montre m yon ti apresyasyon. Oh! Kyèt mesye! Fanm sa toujou ap pale tenten. Talè m pa flank bò la m vire do m ale. Ah cheri, ou pa bezwen fache pou sa. Bon, apa w pa menm wè ke m pa t dòmi sou kabann nan yèswa? Y ap vòlè madanm ou wi pitit. Ou pa t dòmi sou kabann nan yèswa Eva? Kisa m ba w regle mwen Eva? Kisa m ba w regle mwen? Pouchon chéri, j'ai passé toute la nuit à travailler, sans pouvoir prendre pas même une minute de repos. Machè Eva, w pini tèt ou pou ryen. Kouman w ta vle m ta fè dòmi nan yon kay sal konsa? Twalèt yo sal gen move sant, veso pa lave, rad timoun yo sal, bezwen lave, bezwen pase, fòk mwen pase mòp, fòk mwen fè manje, fòk mwen pare rad pa m a tout rad pa w pou n al travay demen si Dye ve, e m ap travay chak jou plus overtime. Kisa w vle di la Eva? Ou vle di m pa itil anyen nan kay isi a? E pa paske se ou menm k ap travay, k ap pote lajan anndan, pou w panse w ka pale avè m nenpòt kòman. Bon Eva, kite m poze w yon kesyon. Ki wòl yon fanm menm? Se isit Ozetazini, m wè fanm pa vle fè travay fanm. Zot lave, pase, fè manje. E nòmal pou fè sa w sot di yo la. E travay fanm yo ye. Ou kòmanse nève m la machè. Pouchon cheri, se mari m ou ye. Fò n ka fè yon ti dyalòg. E ki lakiyèl de dyalòg sa w ap pale m la? Talè m pa frenk bò la m vire do m ale. Oh! Yon nèg bourik mesye. Oh Senyè. M ap mande pami tout bon bagay ki te gen, tout bon nèg ki te gen, pou sa se sa wè w chwazi w bon mwen. Oh Senyè, padone m Senyè, se mwen ki te chwazi frèt mwen pou kont mwen. Oh, yon nèg bourik mesye. Oh Lord. Moun k ap rele m la? Oh, Pouchon, sa k pase menn? Kòman w la? Frè Joe, kòman w ye? Wi, tande non, papa. Rele m rele w la pou w ban m yon konsèy, wi. Enben, pale non, m ap tande w menn. Gen de bèl fanm sou katye a patnè m. Gen yon bèl grimèl avèk yon bèl marabou kreyòl. Men nan de fanm sa yo, m ap mande w kilès ou wè m ta al file ladan yo. Grimèl la, li sanble l expensive anpil, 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 anpil. E ti marabou kreyòl la, depi sou tèt bouch fanm sa a, ou wè l radi menn. Sanble radi anpil. M ap mande w nan de fanm sa a kilès ou wè m te ka al file. Oh, sa w vle di la ou gen yon ti marabou kreyòl w ap file avèk yon ti grimèl? Ah, m poko konprann sa w ap di a menn nan, pale non menn. Oh, kot sa w pa ka konprann la frè Joe? Monchè, se pa konprann m pa konprann sa w ap di m lan non. Se pa Infinity, se pa tande m pa tande non. Paske m konnen w se yon nèg ki gen yon madanm, epi gen 2 timoun menn. Kounye a w ap pale m de marabou an kreyòl avèk an ti grimèl w ap pale la, m poko konprann ou menn. Non frè Joe, m rele w pou m mande w yon konsèy. Ou ka ban mwen l, ban mwen l, si w pa ka ban mwen l, n ap kraze yon kite sa patnè m. Ah monchè, ti marabou kreyòl la, si w pran l, l ap fè w mèg nan tèt. E ti grimèl la, e si w pran li, l ap fè w moute lesyèl pa do. Bon, yon ti konsèy sèlman m ta ba ou, jis rete a madanm ou, a pitit ou menn. Aprè sa, m pa ka fè anyen pou ou ankò papa. M ale. M ale oke menn. Enben oke. Oh, ok, ebyen ok. Ok, babay. Ou rele yon nèg pou mande nèg la yon konsèy, l ap vin pale yon pakèt bagay, e ti grimèl la menm, li pral fè m moute lesyèl pa do, ti marabou kreyòl la pral fè m mèg nan tèt, konsèy li te ka ban mwen, rete a madanm mwen. Misye pa konn a ki, misye pa konn a kiyès l ap di l la. M ap fè l wè m file toulède. Bonjou bèl ti pitit. M rele Pouchon e ou menm kòman w rele? Ak kiyès w ap pale la? M pa kwè se avè m w ap pale. M pa kwè w ta ase frèch pou vin file yon fanm tankou m. E sa k fè m pa te ka file w bèl ti pitit? Ou se yon fi, m se yon gason. M pa wè anyen mal nan sa. Ou pa wè okenn pwoblèm nan sa? Non. Ou ta wè se fanm sa pou vin file? Ou pa pè w pa krent se mò w ka fin file? Ou pa manke pa frekan papa. Ou wè m ka kamarad ou? Ou wè m nan klas ou? Fouk soti devan m an m pa voye dlo sou ou. Oh! E sa fè w pa ka kamarad mwen bèl ti pitit? Ou se Ayisyen, m se Ayisyen. Ou Ozetazini, m Ozetazini. W abite dan lelit, m nan lelit la tou. M kwè nou matche 100%. Kisa w pa konprann nan la? M vle di ke m pa gen sèson pou m koke w. Se sèlman Ozetazini ki te ka fè m rete nan menm katye avè w. Ou wè lakay mwen ann Ayiti, menm jeran lakou mwen la te ka fè. Gwo soulye degrenngòch, nèg mòn. Oh! Sa fè m pa t ka fè jere yon bèl ti pitit? Well, damdam. Lakay mwen ann Ayiti, ni bòn, ni jeran, yo tout pale franse. Se sa k fè yon abitan tankou w pa te ka fè jeran lakou m. Oh! E sa fè w pran m a grap konsa? Ou te panse m pa t pale franse? Ebyen, ma chérie, tu te trompes. Je fais mes études primaires, secondaires et supérieures. Hehehehe, pa vin lage pakòl la sou mwen. Ou te konn pale franse konsa lè w t ap vin file m nan se an kreyòl ou te pale? Ebyen, se Ozetazini nou ye, poutèt sa m pa t pale franse. Well, sa fè w pa t pale anglè. Alò, ou pa menm konn pale anglè menm. Non, m apèn vini. So lòt mwa m planifye m al nan kou anglè, m al aprann pale anglè. Wow. Ou apèn vini, epi w te bezwen gentan gen fanm? Ou pa manke pa frekan papa. Ou lè panse se kèk depotwa mwen ye. Tout soti Ti madmwazèl, ban m ti oh! Epi w mouye m, w aksyonèz manman. Ebyen oke, m ale. Mesye oh. M di w sa w di w pa vle. Se ayisyen w ye. Se langaj kout baton w konnen. Mwen m pa nan sa okenn jès kòm mwen menm. Oh. Sa sanble eleman k toujou ap gade m nan. Men wi se li. Manje. Sa m pral fè pou m gon lajan nan men misye la menm? M konn sa m pral fè. M pral agase l. Tande l, Zaza, nou nan batay. Oh! Ou fè m pran tan wi vwazen, m pa t wè si w te kanpe la a non. Wi, mwen t ap fè ti danse vwazen. Wi, ou konnen m ap prepare m la m al nan yon ti fèt vwazen. Mizik la fò, m fè w ti tande. Waw! Vwazen ou bèl wi. E ou anfòm? Ou pa mal tou non vwazen, lestomak ou gwo, w ap leve fè papa. Ebyen, ou konnen, nèg ap fè ti spò ou kapab ret an sante. Bon, pral. Vwazen, m ka gen telefòn ou? Sa ou fè nimewo telefòn mwen? Ou konnen, ou ka mennen w sòti, al nan ti sinema, al nan restoran, al manje, al laplaj. Ou konprann, al rilaks nou. Sèlman vwazen, m ap ba w nimewo telefòn mwen, men pa kite l kote pou madanm ou jwenn li non pou l pa vin koupe latchawèl mwen. Bon, sa ta pèmèt vin fè kont avè w? Ala batay m ta batay. Cheri, ou t ap bat madanm ou mwen? Wi cheri, m ap fè nenpòt bagay. Yayay! Oh chou! Gade, pa vire non, madanm ou ap vin dèyè a. Li pa vin jwèt la, kite m, kite m pa ta di anyen non, kite m. Ay! Woy, my foot! Woy, pye m, woy! Woy, woy, woy! Ay, m kase pye m, woy! Woy, mal, woy! Woy, ay! Woy! Woy, vwazen! Woy! Mache m ap mache, pye m chape, m tonbe, m kase men m, woy! M kase po! Non, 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 non! Non, non, woy! Men li ka domaje, ban m yon anbilans. Li pa dou, li pa bezwen anbilans, machè. Ay! Vin ede m bay pitit la de bwa pou nou ka ede l rive lakay li nan. Woy! Oh se pa Pouchon? Pouchon genlè enpòtan papa. Bèl fanm sa Pouchon ye? Se mwen te vin file avan, se pou mwen n dwe ye. M pral fè sa m kapab pou mwen nan men fanm sa. Bon m a kale cheve m byen bèl. Humm. Pouchon sa w fè m la? W ap file m epi m wè yon lòt fanm ap bo sou mwen la? Konsa menm? Anabèl, e 6 mwa sa genyen depi m te fè yon ti pale avè w, ou te di w pa bezwen m pou m fè jeran lakou lakay ou, se nèg bòn mwen, ou sonje sa w te di m, ou sonje? Alò, ou kwè pawòl fanm? Ou konnen pawòl fanm pa janm moute pye bwa. Dayè, se ta gade m t ap gade ki kote w kanpe pou m wè si w renmen m tout bon vre. Ebyen ma chérie, il est trop tard, yon lòt moun ki te pran plas nan kè m ok. Ti kripich la pa pi bèl pase m. Li pa fout pi sikre pase m. Menm si w te gen plizyè fanm, sa pa regade m. E pa marye m vle marye avè w non. M jis bezwen jwe yon jwèt a de avè w, an kostim dadan. Pa di m ou pa ka kontre kòn ou avè m non. Si se pou sa cheri, m gason jiskaske m pa ka sipòte. Enben cheri, bo m non. Bo mwen a tout fòs ou non. Kyèt! Ti manchat sa rapid papa. Men fò m leve pye m wi, sinon l genlè ap pran nèg la nan men m. Boujon! Boujon wi! Vin jwenn mwen! Bouchon, voye manman lou manje ale non. Voye l ale non, ret avè m non. Ma chérie, je suis navré de ne pas pouvoir rester beaucoup plus. Peut-être on pourra achever ça à une prochaine occasion, ok? Fò m ale, fò m. Bouchon, si w vle fini ak byen sa nou fèk kòmanse a, voye manman krab blanch la ale non. E an retou, m ap fè tout rèv ou, tout fantezi w vin reyalite. Voye l ale non. Voye krab blanch la ale. Anabelle chérie, m konprann. Petèt, n a chita pou n pale de sa nan yon pwochèn okazyon, men fò m ale, fò m al gad sa pou l fè m, ok chérie? Fò m ale baby. Ok bye. Bouchon! Bouchon, bye! Anabèl ap agase Jezabèl. Pou Jezabèl fache, pou l fè kont a Pouchon, pou l kite Pouchon, de manyè ke Anabèl pran Pouchon. Jezabèl pa okipe Anabèl menm. E ou menm menm fanm sa, kite mari mwen yo pou kite mari mwen pou al chèche nèg paw. Kiyès ou ye? Kijan mariw la rele? Vin pran pòz ou pa konn de kiyès map pale, ou pral konn jòj. M reyèlman pa wè de kiyès wap pale a. Dim kiyès ou ye e banm non mariw la. Mari m rele Pouchon, tanpri souple kitel pou yon lòt ka fè w koutou. Pouchon? So se Eva, madan Pouchon? Ebyen Eva pa la mariw la fèl kite m anrepo m pito. Well, menm si m pa Eva vrè madanm li, menm si se vrè mennaj li, kite l anrepo pou lòt ka fè w koutou. Ok, ou se ou menm ou se ti tèt gridap ki ret sou kote a? Ebyen kòm ou tou ap koresponn avè m, m ap tann ou, m a wè kiyès ki pi fò. Hehehey, pa pèmèt rele m tèt gridap. Dayè mwen s on pi bèl fanm pase w. M s on bèl mabou kreyòl. Ou pa manke pa frekan manman. Sa fò chwa la fò fèt. M ta pito ret a on sèl kilòt tanga pou m fè w kite frekansite. Ou gen kilòt? E daprè mwen, m panse si w gen yon grenn pantalèt, li gen nenpòt 3 tou ladan l. E l nenpòt 3 koulè diferan. Epi tou, e moun tankou w yo k al manje moun ka ougan an? Madigra m pa vè w tande, e moun ou ye. Frekan, si w pa t nan lari a m te moutre w m fè w kite frekansite. Ou wè mwen menm, se tanga ki sot Hollywood mwen mete avèk Victoria's Secret wi. Ou pa manke pa enpètinan manman. Ou pa ka menm eple tanga menm ki dira pou Hollywood. Epi, ban m di w ti pawòl. Ou bliye si mwen menm avè w e vòlè n ap vòlè, Pouchon se yon moun marye l ye wi. Je w pa manke pa chèch. Kòm se komisyon y ap ban m pou m al bay, lè m jwenn a Eva m ap bay lè m jwenn a Eva m ap bay komisyon an. Mwen senpleman vin di w si w pa kite nonm mwen an repo, mache sou pinga w pou pa pile si m te konnen. Kokorat. Wap al yon ti fèt a Jezabèl la apa. Prepare w papa pou al depoze sou Jezabèl. Mesye, an palan de sa fòm al mete yon mizik la m fè yon ti egzèsis wi papa, pye m fin lou. Gen lontan m pa danse. Sa m jwenn opòtinite sa m al fè ti dans sa pou m prepare m. Kot telefòn nan? Jezabèl mon amour, comment vas-tu? W ap prepare w pou al nan fèt la chérie? A mwen m deja fin prepare. Kisa? Ou pa pral ankò? Men m gentan fin prepare, kòman ou pa pral ankò? Poukisa? Pandan w pral nan mailbox la, Anabèl vin fè w eksplikasyon? E pa vre, m pa ka believe sa m tande a. Di m se pa vre. Anabèl vin fè w eksplikasyon? Ok chérie, m ap rele w pita. Non m pral pou li. M ap rele w pita mon amour. Ok babay. Kèt mesye! Pou ti fanm sa fè m pèdi pwogram sa aswè a. Alon ti fanm cho papa. Sa k fè cho a la fè l fè m pral pou li. Non, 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 non. Fò m al fè Anabèl kite frekan. Anabèl, kijan w fè pèmèt ou al fè Jezabèl eksplikasyon? Jezabèl se fanm dous mwen li ye. Ou menm ou pa anyen mwen, oke? Se pa t sa w te di lè w te apiye m nan miray lan pou te bo m Wadènge. Kounye a w fin jwi m byen jwi, epi w gentan pa anyen pou mwen. Se mwen se ou tou. M te apiye w nan miray la pou m bo m Wadènye? E kwè se ou menm ki te bo m anvan. Anplis, ou rele sa jwi? Si w pa ret nan wòl ou, m ap reziye m pran tou prizon pou ou, wi. E sa sèlman m te gen m te di w. Se sa sèlman m te gen pou m te di w. Se mwen se ou tou, m ap pran kravon okipe w tann gato. Eva! Eva! Madan Pouchon! Madan Pouchon! Li pa la non Anabèl, kisa w bezwen? Se ou mwen te vle. Toudabò, mwen vin fè w eskiz pou fason ke mwen te konpòte m lasemèn dènyè. M konnen w pa ka ban m tò nètale. Se renmen m renmen w. Answit, pou nou selebre rekonsilyasyon nou, m ta vle fè lanmou avè w jiskaske w fatige m. Je suis très flatté de la proposition, mademoiselle, mais je dois y décliner. Have a nice day, bye. Non, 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 ou pa ka mete m deyò tankou yon chyen. Gade yon nèg ki te renmen yon fanm, mezanmi. A ban m yon ti vè dlo ak yon glas ladan l, silteplè. Al bwè dlo lakay ou, Anabèl, al bwè dlo lakay ou. Non, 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 frijidè lakay mwen gate. Silteplè, ban m ti dlo a non. Silteplè, ban m ti dlo a non. Ou ta renmen madanm ou vin wè m la? Ebyen, fè vit. Ou konnen m pa pran non kòm repons. Mesye oo. Humm. Men dlo Anabèl, bwè l vide epi pou ale. M pa bezwen l ankò, mèsi. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Sa w tande a, m pa bezwen l ankò. Mon chè, kounye a w te konn jwe mizik. Dat m ap di w al nan kou mizik, ou pa vle. Ou neglijan konsa. Alò, gade sa w fè a. Ou di m tande bèl la ap sone. Ya, m tande sa tou, cheri. Al gade. Wi, Zid. Se kiyès? En quoi puis-je vous aider, mademoiselle? Oh, se yon bagay mwen te bliye nan kay isit lan jodi a pandan m te vin wè Pouchon. Kisa li ye? Sa w te bliye nan kay mwen an isi a? Pouchon! Pouchon! Oh, e pòte la. Pouchon, ou te retire l pou mwen? E kisa Pouchon te retire pou ou an? Oh, se yon kilòt m te bliye nan master bedroom nan. Sa l ye? Men koze, Pouchon, li te, sa l te vin fè isi an? Li te vin isi a la? Se manti manmzèl ap fè. Kòman se manti l ap fè? Èske l te vin isi a jodi an m mande? M pa t nan anyen a manmzèl. Ou pa manke pa odasye papa. Vin mal moutre w madan Pouchon, vin mal moutre w. Sa l ye, men koze. Men kilòt la, men ni, men kilòt la. Men ni, men ni. I don't know. M pa konn anyen de kilòt sa. Woy Anabèl, ou sa ye wap tout tounen sou li, ou se pou kraze mwen, woy! Si w pa renmen mwen, mwen pap tiye w menm nan. Ou pa wè se renmen m renmen w papa bitch. Men poukisa ou sipoze renmen m? M pa gen 5 kòb. Kòman ou fè yon moun konsa m pa gen 5 kòb Anabèl? Enben kiyès fè Jezabèl fè rèt avè w? Li pa konnen ke w pa gen kòb? Non li pa konnen, li pa konnen m pa gen kòb. Enben se tan m ap pèdi avè w, epi tou ou pap janm wè m sou wout ou ankò. Ebyen m tou fè w kado l. Pa t janm espere l t ap fè bèl tan sa jodi a non. Pa pito m ta rele Jezabèl li ta vin pran ti plezi avè m la. Te m rele manmzèl. Alo? Alo? Puis-je parler à Jezabel, s'il vous plaît? C'est qui? Depi se Pouchon. Sa k pase w la, Pouchon? Ou gentan bliye vwa m? Oh, Zaza cheri, m tèlman ap panse avè w, m pa wè si se ou non. Kote w ye la? Ya, se nan pak Viskarafòl mwen ye. Vin jwenn mwen non cheri, n a fè yon ti rilaks non. Bon, m ta vini vre wi, men gen 2 pwoblèm la. Non sèlman machin mwen an pa fin twò anfòm, e dezyèmman, gaz mwen genyen an se pou m sòti pli ta, m pa ka al boule l, ou konprann? Ok, ok. Ebyen men sa w ap fè. Vin a machin nan, lè m vini m a foul li gaz pou ou. Ebyen ok, nan ka sa m sou ou kounya. Oh sou mwen koulya? Sèlman kenbe mo w manman, pwomès se dèt wi, kenbe mo w. M pa bay nenpòt moun anlè non cheri men kòm se pou ou menm, m ap fè yon eksepsyon. Ki w fè gen lespri koridò konsa? M pa, lè m di w m sou ou kounya, m pa di w m pral monte sou ou non. Se yon fason de parler, m sou ou kounya ki vle di m ap vin kounya. Ebyen ok. Ebyen cheri anvan w ale fon ti bo mwen non. Gade ou bezwen m vin jwenn ou epi gade jan w kenbe m nan pale. Poukisa w pa lage m pou m ale pito? Ebyen cheri anvan w ale fon ti bo mwen non. Aw gen kò cho konsa pitit m pa di w m ap vini. Met yon ti wòch sou kè w pito. Fon ti bo mwen non. Mwa! Ou satisfè kounya? Ou fè kè m kontan anpil wi cheri. Fon lòt ti bo pou papi tchoulo non m ka kite w ale. Wow! M ale, m ale, bye. Papi tchoulo. Ha! Kale tèt ou tou. Zaza, Babou, oh oh, epa fanm nan ale? Gadon koze mesye. L ap vin jwenn Papi Tchoulo, m pral manje yon koulè frèch, m pral manje yon koulè frèch, wouh! M ap depoze sou li jodi a, m ap tann. Bon Pouchon, Mezanmi wo. Bon lapli pral tonbe pou di w al nan kawòch al lave machin. Alò w pran m pou yon enbesil, ou pran m pou yon timoun piti. Mesye wo, monchè sa modi tankou chyen. Oh! Ou menm fanm Okap, ou pap blofe m tande. M ap tann ou, fè vit vini kounya. M ap tann ou wi, m di w vini kounya la. Oke? Kèt mesye. Gad yon nèg san fason gentan fèmen telefòn nan la nan figi m wi. Yo, toujou sa bèl figi mesye. Sanders sa l poko rive la? Oh oh, ah pa pito m rele l, te m rele l. Miss me already? Te voilà, the love of my life. Ey kanpo! Pa janm konn kot bouch ou sòti menm epi w bezwen vin bo bèl fanm. An pasan, kot kòb gaz ou t ap ban mwen an? Oh wi, wi. Ou pa menm gen lajan nan men w epi w bezwen fanm? M gen lajan cheri. Kote l? M gen lajan pou m take care w. E m ap take care w cheri. M ap fè w kado bagay ki koute chè. Sa w ka fè m kado konsa? M se yon fanm ki trè expensive wi. So m ap fè w kado bagay ki koute chè cheri. Sèlman, kenbe mo w. Paske si w kenbe mo w cheri, m ap fè kè w kontan wi. E vre cheri? Oh wi. Ebyen si se pou sa cheri, ou pral fè kè m kontan cheri. Fè kè m kontan men. Fè kè m kontan. Ayayay! Wouch cheri, thank you. Ay cheri depi w kontinye vide lajan sou boubout ou konsa cheri gade. Pa gen pwoblèm cheri. Kè m ap kontan. M ap vide kòb sou ou. As a matter of fact, ann kòmanse non, m pral fè kè w kontan. Hello? Alo sè Eva? Wi se mwen menm sè Deblozay. Mwen nan Vixkaya Park la, mwen bezwen w kounye a. Kèlkeswa sa w ap fè a, kite l vin jwenn mwen. Oh, kòman kèlkeswa sa m ap fè a m kite l vin jwenn ou an? E de timoun mwen yo, kote m pral kite yo? Di m sa w ap di m nan pandan m nan telefòn nan la, machè. Oh non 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 non! Bagay sa fò w vin wè l ak de je w. Maryaj ou an danje. M pa kè ke w mare timoun yo nan yon pye tab oubyen w mete yo nan kòf machin nan vin jwenn mwen. Ebyen ok, m ap vini kounye a ok, m sou kounye a. Ebyen m ap tann ou, ok bye. Oh! Oh! Alon tifi chòrèt papa. Gade yayad yon timoun. Bagay tifi sa konnen mwen menm ki granmoun mwen pa konnen yo. Bon, kote fanm ki rele Eva depi tan sa? Kote l? Just sa m rayi a fanm sa, li long konsa. Kote li? Sè Deblozay! Sè Deblozay, men mwen wi, ou fè m vin jis. Fèmen bouch ou! Ou bezwen yo tande nou? Ki yo sa yo? Gad devan w lan wa wè. M pa wè anyen non. Se pa devan sa pitit, devan w lan gade pou wè, gade pou wè, gade! Oh! Sa se pa machin mwen an? Ebyen mari m nan zòn nan? Wi se machin. Banm avanse pou m al wè sa k ap pase la. Wi se machin ou an menm wi pitit. Ann ale se yon vèmin ki bezwen pran mari w nan men w. Ann ale, ann ale, ann ale, ann al fè kite l dirès. Sa m wè la? Kisa m wè la? Ou menm fanm fòk soti sou mari mwen. Pa manyen m tande, pa manyen m, pa manyen m. Mwen fòk soti sou mari mwen. Èske w di m di w soti sou mari mwen? Soti sou mari mwen. Soti sou mari mwen. Ou menm papa chyen, ou pa konn wont? Ou pa wont? Ou kite m nan kay la avèk de timoun yo nan men m, ou di m konsa w al nan kay yon chat lave machin nan, poutan se bich ou vin bich avèk timoun an menm bèch ou an. Sa w gen w ap fè tout enbesilite sa yo la? Ou pa wè tifi a se yon ti masaj li t ap ban mwen? Ou sa w ap fè tout enbesilite sa yo la? Enbesil, kouman ti masaj ba ou an? Soutyen l detache, li pa gen soutyen sou li, epi tou rad li menm desann sou li, epi rad pantalon li menm bouton detache, epi w ap vin di konsa se masaj ba ou an. Se ti masaj tifi a t ap fè mwen, sa w gen w ap fè tout enbesilite sa yo? Enbesil, ou sa k pase? Ou pa soti nan machin nan kounya la tande. Ki ya m ap soti osito m fin moute pantalon m. Non m vle w soti kounya. Non e pou m pa ka soti san m pa mete m pa fin moute pantalon. Mezanmi oo, gade ki lè l ye pou cho poko janm rantre toujou. Ou kwè mouche sa ta fache tèlman pou l ta kite m avèk timoun sa anba bra mwen? Ou kwè l ta fè sa? Ah. Li pa gon klou. Isi a pou l tounen. E m ap tann li tounen. M ap foure yon pokon a tout foumi anndan tounen l. Se konnen l pa konn ki moun mwen ye. Hum. Vagabon sa, konnen l pa konn ki moun mwen ye. M pa di w l t ap vini. Konnen fò l ta vini. M ap jwenn avè l tou. Konnen l pa konn ki moun mwen. Papa ch. An? Apa sa se te ou sa deblozay? Oh oh, kòman se pa se te mwen ou t ap tann yon lòt moun Eva? Vakabon yo bay pou Pouchon an, m ap tann li vin depi maten. Li poko janm antre toujou non. Humm. Lè w fin ale a pitit, mesye dam yo pa menm wont menm menm non. Yo pran yon taksi, yo jete yo. M menm gen enpresyon se nan kèk motèl y ale y al fin boloze. Ann kite pawòl sa. E pa mwen w rale fanm nan soti nan machin nan w frape l atè. M byen se yon manman, m kontan, m kontan. Ou pa nan rans non. Bon ou menm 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 menm, ou gen sou ou tou. Ou fin pouse m al batay avèk fanm nan. Epi lè m gade m wè w kache dèyè gwo SUV w, ou kapab manman. Non, ou pa konprann anyen. Si m te wè se te fanm nan ki t ap bat ou, m t ap rantre nan batay pou ou. Kòm mwen wè se ou k ap bat li, m kite w. Ann kite pawòl sa. E pa non sèlman w fin rale fanm nan nan machin nan, ou joure l byen joure. Mwen byen anseye w, sa w di? Paske w mete Bib la atè pou w koresponn ak ti manman. En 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 en! M ap met Bib mwen atè m koresponn avèk li. Ou pa t wè m t ap joure l, ou pa t wè m t ap di betiz. M sèlman rale l, mete l deyò nan machin nan. M pa t ap joure l. Anyway, paske w wè ti manman ka. En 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 en! Sè Deblozay, pa vin di betiz nan kay mwen an. Isi a, se la maison de Dieu. La maison de Dieu. Epi mari w kite w l al pran yon lòt fanm. Ou konn konbyen fanm li mennen nan kay isi a lè w pa la? So? Antouka, m ale manman. N a pale pita, m ale. Bye bye. Fè betiz mesye. Bon pou chou menm lè sa, lè sa w ap antre la, depi maten w sòti, di m ki kote w sòti lè sa, di m ki kote w sòti. Pa di m se nan otèl ou sòti avèk ti manman penmbèch ou a non. Hein? Di m non. Di w ki kote m sòti? Ki vye kesyon sa w ap vin poze la machè? An ou fin fè m pran tout wont sa nan lari a, epi kounye a pou gen odasite pou w ap mande m kote m sòti? Ou pa dòmi kote w soti an? Oh ya? Tout lè se jounen w nan degoun m ap jigonnen, m ap jigonnen, m ap jigonnen m. Men m bouke ak bagay sa, m bouke ak radòt sa mwen. M prale menm, gade wa wè. M prale menm. Pou sa ou fin fè salte w, kounye a w twouve w pi fache pase m. M bouke ak bagay sa mwen, m bouke ak jan de radòt sa. Tout la sent jounen. M bouke. Apa w prale vre Pouchon, pale non. Pale, pale, men gade wa wè. Pale mwen m bouke. Lage m. Lage m, m di w lage m wi. Bouke ak bagay sa. Lage m. M di w lage m, lage m. Lage m, lage m, lage m, lage m. M di w lage m, lage m. Lage m, m bouke ak bagay sa. M bouke ak bagay sa. Lage m. Lage m, m di w lage m, lage m, lage m, lage m. Lage m. Tout la sent jounen moun nan lage m, lage m, lage m. Pouchon! Oh mon Dieu! Oh, Pouchon. Oh. Sa k pase la, papa? Enben, ou konnen, men. Ah, nèg pa wè men nan, ah, nèg lontan nou pa wè, papa. Enben, antre non pou nou pale, men. Enben, ok. Nou pral chita. Ah, Pouchon, monchè, chita, monchè. Oh, ok. Chita, monchè, la kay ou le. Mwen, mwen sa la. Pa pwoblèm, frè Joe. Mèsi, papa. Kale kay pou ou, lè fè tout sa ou vle, men. Mwen son ti sonje n t ap kale la, men. Ah. Men Pouchon, ki mirak ou parèt sou mwen bonè konsa, men? Nèg pa wè menm non, papa. Ah, nou pa lontan vre non, frè Joe. Ah, e madanm ou, kòman madanm ou ye? Ah, ki afè madanm sa w ap vin pale m la? M kite fanm sa, monchè. Mwen pote yon ti fanm ki rele Jezabèl sou katye a patnè m. Ti fanm nan dous! Dous pase l vag ankò. Sa sou siwo myèl, fanm ki rele va, m bay fanm sa vag monchè. Oh oh! Bon m kite sa papa, mwen m pale avè w. Oh! Ou kite madanm ou menn? Wi. Bèl grenn fanm sa ou kite l? E timoun yo? Nan men ki moun w ap lage yo? Nan men ki moun w ap kite yo? Ban m di w yon bagay menn. Ou wè lè timoun sa yo pa gen papa, yo gen yon pil chans pou yo vini ti vakabon, ti vòlè, ti drug dealer, ti voryen. Monchè, yon sèl bagay m ap di w, reflechi avan w aji tande papa. Paske m konnen se yon nèg ki enstwi w ke w ye, e ou konn sa m ap di a se reyalite. Frè Joe, fanm sa ki yo rele Eva a, si m pa t kite l, m te ka byen fè yon malè sou li e pase tout rès vi m nan prizon. E dayè, m p ap vin rann lavi m mizerab akoz de timoun mwen menm. Fanm sa yo bay pou Eva, li pa vle m pale nan telefòn, li pa vle m al nan fèt, li pa vle m fè zanmi, li. Frè Joe, m bouke, m bouke mwen menm. Ou wè chan di konsa, si m pa rele m atoufe, fanm sa si m pa kite l, li t ap tiye mwen. M bouke ak bagay sa menm. Se nòmal pou fanm nan fè jalouzi pou mari l menn. E ou vakabon vre menn. Ou gen menm 25 fanm sèl isi nan eta nan Florida, san manke Georgia, Boston, New York, bon Ayiti menm se pa pale. Ah monchè, on sèl bagay m ta di w, m ta swete w pa pran nan sida papa. Oh! E sa w ta swete mwen pou m pran sida frè Joe? Monchè m panse w te zanmi m wi. Oh! Se pa sa m ta swete pou ou non, ou vakabon twòp. M di w konsa senpleman pou fèt atansyon. On sèl bagay menn, make sure w met pwoteksyon. E pa fòt mwen. E medam yo k vin dèyè m, se Bondye k ban m don sa a. Kisa pou m fè? Kite yo rele m masisi? Pa gen sa pyès. Oh! W ap fè tout tenten sa yo, w ap met Bondye nan afè w menn. Ah papa on sèl bagay m ap di w, lavi a gen revè ladan l papa. Tout sa w fè, swa byen, swa mal, ap retounen vin jwenn ou. Lavi a gen revè frè Joe. Wi! Anben sa w ap di la men se yon bòlèt li ye. Ban m tèt mwen frè Joe. Oh! Ann kite koze, ann pran pawòl. Se pa avanyè la ou di m madanm ou fè on pakèt bann vye djòb, ranje kabann nan otèl, etwaye twalèt, etwaye dèyè ti granmoun, Kounye a pou l fè w antre nan Etazini, kounye a w pral pran yon makak konsa kounye a pou kite bèl grenn fanm sa, on sèl bagay papa, m pa avè w. Please, please, please frè Joe, Pa vin preche m la. Se pa paske se fanm nan fè m rantre Ozetazini e pou m pran nenpòt makak nan men l, pou m pran tout, aksepte tout sa l fè m. Non, mwen pa sa fè. Frè Tanvo preche m la, frè m ale. Mwen pa bezwen ale, monchè. Kite m ale, kite m ale, kite m ale. Mwen pa bezwen ale, monchè. M jis pa ta renmen w pran enben, man. Mesye, alon bagay di papa. Lè yon nèg kite se jip k ap kontwole l. Ah, nèg sa bezwen anpil priyè man. Fò m priye pou li. Zaza, mon amour. Ou se pou m ap tann ou tout tan sa cheri. Vini bebe pou nou pale, vini bobo. Ou pa nan moun la pou son, mwen m toujou di li nan fè gason konfyans. Ah, souman se pa de mwen menm ou t ap pale cheri. Ou t ap pale de lòt moun yo. Ann al chita bebe pou nou pale. Bon, Bouchon, poukisa ou pa t rele m pito? Poukisa ou te vin jis la? Ki bagay ou gen pou di m konsa? Cheri, gen de bagay yo pa pale nan telefòn. Premye rezon m fè w vin la, m gon bòn nouvèl pou ou cheri. E dezyèmman, m gon gwo sipriz pou ou mon amour. Ki bon nouvèl li ye la? Bòn nouvèl la se ke m kite madanm mwen pou ou cheri. Ou kite madanm ou pou mwen? Ou kite madanm ou monchè, m te mande w pou kite madanm ou pou mwen, pa fè m malè konsa. Non cheri, fò m ta oblije kite fi sa. Li anpeche m sòti, li anpeche m pale nan telefòn, m pa ka fè okenn zanmi. Fò m ta oblije kite fanm sa, Zaza. M bezwen pou nou alèz, m bezwen pou nou fè bèl bagay cheri. Vin chita kote m bebe. Vin chita kote m mon amour. I miss you man. Retire kò w sou mwen monchè. Ou deja kite madanm ou ap vin di e pou mwen w kite l epi w bezwen bo. Ret nan wòl ou. An pasan, ou di w gon sipriz pou mwen, m poko wè l non. Oh wi cheri, sipriz la pou m ba ou l, fò 2 jou fè l. Ann ale cheri. Ase papa, m deja di w deja, manman m di m pa fè gason konfyans. Men cheri, konbyen fwa m di w se pa de manman w t ap pale? Manman w t ap pale de vagabon yo. Non non cheri, ou ka fè m konfyans. Mwen kwè m. Ale, fè mwen jwe, m ap tounen pou w nou ale. Ok, so, ki sipriz li ye la? Ah, nan vini alò cheri, gwo okazyon. Cheri, ou pou ouvè je w non. Men gon ti bit devan nan tou piti. Kisa? Rele pye w cheri. That's it. You got one. That's it. Finally the last one cheri. Ok. Poko ouvè je w non cheri. Poko ouvè je w. Kounye a ki wout w ap fè avè m la? Ah cheri, fè m konfyans baby. Fè m konfyans. Sa vin frape nan yon bagay. Pa ouvè je w cheri, pa ouvè je w. Wi, wi, wi. Lè pou ouvè je w m ap di w la cheri. Pa ouvè je w. Tada! Bon ti sa se pou ou cheri, m vin di w bòn fèt. Happy birthday cheri. Fèt mwen? Chak jou se fèt pou ou cheri. Thank you. Mache cheri. Renmen l baby? Oh yes, I love it. Wow. That's it. Se ki? Se mwen, mèt kay la. Ouvè pòt la madanm. Oh, apa se yon makomè antre non. M pa nan makomè ak pèsonn. Se kòb kay mwen m vin chache. Degaje w, fè bougonnen ban m kòb mwen kounye an. Men nou pa manke pa malonèt papa. Chak nou fè 6 mwa nou pa janm peye m, chak fwa m rele nan telefòn nou pa janm pran telefòn. Sa nou konprann? Degaje w kounye jodi a se swa w ban m lajan m ouswa w remèt mwen kay mwen. What? Ou vle di m mari m pa peye w kay la depi 6 mwa? Mezanmi ooh, nan kisa m pran la? Vakabon an kite kay la depi 6 mwa wi l al plase avèk yon ti fanm ki te rete sou katye an. Li pa janm rele l pou pran nouvèl pitit li yo non, malgre tout mesaj ke m kite pou li. Makomè, ou pa bezwen fè bri non. Ann al labank la m kapab pou m al pran lajan m kapab peye w. Ou bèbè fè sa. Sinon m ap di w sa Kasayòl te di bèf la. Oh, sa Kasayòl te di bèf la? Wi, ou genlè pa konnen kisa l te di. M ap di w wi sa l di a. Ebyen, kisa w vle fè? Ou vle ale, m pral labank la m pral pran lajan pou ou. Kisa w vle fè? Oh, m ap pral avè w pou m al chache kòb mwen. Ou bezwen sove? Ou genlè konprann se kèk egare m ye? M pa sòt non, ni m pa bwè tafya. M ap prale kote w prale a m al chache lajan m. Makomè, depi dèzane mwen lwe kay nan men w, mwen pa janm ba w pwoblèm pou m peye w. Mwen toujou peye w alè. E kanè bank mwen se nan men mari m li ye. E rezon ki fè ou rele mwen ou pa janm jwenn mwen, se paske m travay 2 chif pa jou. Antouka, ann al labank la m pral pran lajan m kapab peye w. Oh, ann ale, ann ale Eva, ann ale, m pral pran lajan m. Eva! Eva, sa w gen? On moman w soti nan bank lan la, epi w vini la figi w gentan delala konsa. Kisa w gen Eva? Mwen sot pran tout ti kòb bank te kite sou kanè an wi. On ti kòb ap sanble m fè edikasyon timoun yo. Epi tou si m gen yon emèjennsi m ka depane m. Sa w di m la? Mwen pa sa pa kwè m ka rele lapolis. Polis? Sa pou fè avèk lapolis la? Non, mesye a pa sou kanè a? Wi non sou kanè a, e mari m li ye. Polis pa ka fè anyen pou w nan kondisyon sa Eva. Polis pa ka fè anyen pou ou. Vle di m la? Ou vle m pèdi tout 120 mil dola m nan kredi m travay fè an? Oh mon Dieu, mon Dieu. Eva. Ala mechan, ala mechan. Bon, ki kote w te rankontre avèk papa vòlè sa a? Papa aksyonè sa a? Papa toufè sa a? Ki kote w te jwenn avèk li? Nan ki katye, nan ki lari, nan ki rankwen? Poko, m konnen se timoun legliz ou ye. E sanzave a? E pa moun konvèti l ye? Ay konvèti sa. Nèg ki bezwen sa l te bezwen pran li fin pran li. Pa janm vin legliz ankò non. Epi pou wè sa wi tout moun te di m non. Pa marye avèk nèg sa li pa konvèti menm pawòl m pa tande. Se ti bouchon ti bouchon m vle ti bouchon m vle. Men kounye a ti bouchon yon gwo kochon nan fif mwen. M konnen ke Bondye nan syèl la. M te fè erè se vre men m konnen Bondye ap fè l peye konsekans sa kanmenm. Eva. M gen pou m jwenn jijman avèk ou. Bwè yon ti dlo, bwè yon ti dlo, bwè yon ti dlo. Ou sezi, ou sezi, ou sezi. Bwè yon ti dlo. Ah nan kondisyon sa m pap ka kite w kondwi non. Pito w desann machin nan vin pran plas kote m ye a, mwen m pral m pral chita m pran volan m pou m ka kondwi. M pap ka kite w kondwi nan kondisyon sa en en en. Paske m wè w sou chòk. Ou mèt desann. Ou mèt desann paske ou sou chòk Eva, ou sou chòk. Makomè, men kle machin nan. Rete chita nan machin nan avèk pitit la. Ban m valiz ou. Mwen menm m pral regle yon bagay pou ou. Kote bagay ankò? Epi kote bagay fanm sa ankò? Ala de koze papa. Fanm nan son sa fanm nan konprann. Sa yo pran vagabon an. Yo pran vagabon an. Pral marye. Marye avèk vagabon an. Kounye a la, yo vin jwenn, yo vin chita, yo vin estabilize yo nan vye kay la. Vye kay la m fin redi fè a. Epi silvouplè, yo konprann yo ka vin chita gratis ti cheri nan kay la. Flanke yo deyò, malonètman, klasikman tou. Madan pitit. Woy! Bon, Eva! Degaje w! Men, men valiz ou. Men zafè w m remèt ou. Degaje w, m pa kapab ankò. 6 mwa pa 6 jou, li pa 6 semèn. Degaje w, rele pastè w, rele legliz ou, al chache kote moun san azil yo, pou w wè si w a jwenn yon kote pou w rete ansanm avèk pitit ou. Kòm se deyò mete m la makomè. Bon sa m oblije fè? M pa kapab ankò. Pandan m gen tout pwoblèm sa mete m deyò, sa m pral fè la avèk timoun yo? Sa m pral fè? M pa ka fè anyen pou ou. M pa ka fè anyen pou ou. Degaje w, rele moun sa yo, y ap degaje yo pou yo jwenn yon ti kote pou yo bon rete. Men. Men non! Van vire, van vire. Kòman n ap pral fè pou n peye m 6000 dola m nan? Monchè, enben erè yon fanm pa fè. Eva, degaje w m ap oblije sezi machin nan pou 1000 dola. Ou pa konpè, kòman m pral fè pandan m gen tout pwoblèm sa yo? Èske se de byen avèk timoun yo? Kote papye machin nan? Kote m te wè tayton an? Kote m te wè tayton? Kisa m pral fè la? Pa fèmen jistis men, pa fèmen jistis. Men Eva, degaje w, siyen papye a, m ap oblije pran machin nan. Men, ou mèt tou ekri 1000 dola a ladan l. M ap pran l pou 1000 dola, konnen w dwe m 5000 dola. Ou pral degaje w, ou pral bwase nan lari a, leve chen, leve chat, pou wè si w a remèt mwen 5000 dola. Non. Li pa vo 1000 dola. Monchè, ou fè ben. Li pa vo 1000 dola vre, se vre. Enben ou mèt tou ekri 500 dola. Se pa sa m vle di makomè. Machin nan vo plis ke 1000 dola. Se yon machin nèf li ye, si ane pa janm achte machin nan, makomè. Pa fèmen jis makomè. Bon, m pral fè fè ti moute desann avèk timoun yo. Se li k de pye m makomè. Oh Letènèl. Machè w konn sa k pase m pa vin pou tout diskisyon sa ansanm avè w. M bezwen al bwase bwase m nan lari a siye papye machin nan ban mwen m ale. Rès bagay yo k rete a ma mete yo nan storage pou. Se mouch. Kounya la konprann mwen vin chita nan vye kay la. M pa konn kòman m te fè. Oh Seigneur. Kisa m pral fè m pa pran lòt pitit mwen ki nan deke a Senyè sa m pral fè nan ki pwoblèm mwen ye non Senyè. Lè ou gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w frè mwen, depi w gen lavi ou gen espwa. Alo, Baz, kijan w ye la? Ya, mwen la wi, a m nan yon pwoblèm la. Ya, yo mete m deyò la nan kay la. Wi, mèt kay la vin mete m deyò. M pa gen kote la, m rete avèk timoun yo. Menm ti gason m nan nan dekè, m pa gen machin, menm machin mwen yo pran tou. Paske m pa konn kijan m ap fè m al chache l nan dekè. Ya, m t ap bezwen ti ray nan men w la, silvouplè. Wi, e anplis m t ap bezwen ou ta ban m yon ti ladesant pou aswè a sèlman. M pa gen kote m dòmi ak timoun yo. Ou p ap kapab? Anben oke, mèsi. Babay. Alo, sè Deblozay? Wi, se sè Eva. M nan pwoblèm mwen la wi pitit. Ah, mèt kay la vin mete m deyò. Pouchon pa janm peye kay la depi 6 mwa non. Men wi, ah, m nan gwo pwoblèm la pitit. Menm kòb mwen wi, Pouchon pran tout kòb mwen sou kanè an. M pa gen 5 kòb la non. Menm yon ti kote m bezwen la pou m dòmi, m pa ka jwenn pou m dòmi. M t ap mande w si w te ka ban m yon ti al dòmi la lakay ou avèk timoun yo, m pa ret nan lari avè yo. E ou p ap la? Anben demen se wa vin. W ap achte l mwen lè w gen kòb cheri. Lè m gen kòb, ebyen se pou sa moun amou kay la deja pou ou. Men papye kay la, m gentan achte l pou ou, epi men kle kay la cheri. Apati de jodi a, la nou pral rete. Cheri, apa e sou non m papye kay la ye? Sou non w sèlman, mon amour. What? Thank you, boy. Thank you, cheri. Thank you, thank you, papi. Oh, I love you. Love you, baby. Kèt, kay la bèl wi, cheri. Ann al gade anndan l la. La nou pral abite, mon amour. Ah. Wè. Ah, bonjou, bagay piti. W ap pran wi la. Mesye frè m yo, kòman nou ye la? Oh, kòman w ye la, papa? Ah men nou konnen, tout bagay anfòm. Oh. Ansyen, ah men. Kòman bagay yo ye gason? Ah mwen n ap jwe ti biya nou la. Eh men nou la, n ap amize nou, ou konnen. Ah men kisa pou m fè frè m? Pa gen anyen serye, se vin la, vin distrè m. Epi tou yon mesye bon, an nou pale non. Nou pa pran okenn nouvèl menm. Ki nouvèl sa papa? Oh, mesye nou pa tande Pouchon kite sè Eva. Kisa? On sè ki la, trè anfòm, trè elegan. Misye just rete konsa l kite fi a. Monchè, sa m ta swete nou, youn nan nou mete gason sou nou, epi al file fanm nan, pase fanm nan lib kounya. Avan on vakabon pa menm konvèti pase men pran fi a mesye. Ah mesye, se zanmi Pouchon m ye, m pa ka al file madanm li. Mesye, si nou te al file madanm li, nou te mèt ale, men m pa ladan. Ah, atò frè Djo pap janm pale de kesyon de zanmi. Ki bay zanmi sa? Mari fanm nan kite l, fanm nan lib. Si misye te bezwen fi a, li pa tap janm leve l kite l. Antouka, Frè Djo, si w pa pral file l, monchè mwen menm m pral tcheke. Sa se pa serye sa ye. Sa se pa serye sa ye. Mari fi an fèk kite l. Se moman, nan moman pwoblèm li, kounye a li pral di kilès ki dwe al file l, kilès ki sipoze ansanm avèk li. Men sa se pa serye sa ye. M kwè ke antanke kretyen, Sè Eva bezwen nou kounye a pou n al ba l konkou lapriyè. Se pa moman ke nou pral chèche kilès ki pral file Sè Eva, Sè Eva anfòm, Sè Eva gen bon a. Men sa pa serye. Sa se anraje sa ye mesye. A, m pa kwè sa se fason yon kretyen ta dwe panse. Monchè, sa w di a se reyalite. M pa t wè l konsa. M te gen pwojè pou m t al file fi a byen vre. Men, apati de sa w di a, monchè, m p ap fè l. Epi antouka mesye, m gen pou m sòti la, m gon bagay m pral tcheke la, m ap jete m wi mesye. Enben ok men. Poze mesye. N ap poze. Wi, m gen pou m ale la tou. Ok. Ansyen Dodo, ou gen rezon. An tout franchiz, Sè Eva se yon fi m renmen. Men e pa pandan ke l nan pwoblèm nan pou m al file l menm. Ou konprann? Ah monchè, genlè m ap tou jete m wi papa. Men n ap tcheke menm. Enben n ap tcheke. Enben ok menm. Ok. Men mesye oo! Alò se de grenn gwòs sa yo m ta kite pase devan m pou y al pran sè Eva? A men m pa konn gou bouch mwen ankò. Epi, m deja gon sewòm k ap fin avè m depi dezan. Epi se sa yo m ta kite al pase devan m pou al pran sè Eva. Monchè, kite m gentan prese abiye m avan apa sa yo pase devan m pou y al pran fanm. Ah Dodo papa ou bo gason ou konn pale met gason sou ou al pran fanm nan. Se ki? Se frè Dodo. Ah, frè Dodo, ki mirak sa? Mwen nan zòn nan epi m tou pase wè w, paske m gon bagay trè enpòtan pou m di w, sè Eva. Oh, frè Dodo, ki bagay ou gen ki si enpòtan konsa ou deplase vin jis isi an pou vin di m li, olye w rele m nan telefòn? Ah, gen de bagay ou pa ka di yo nan telefòn. Se fas a fas pou w vin di yo. Ebyen, apa nou fas a fas di m li non. Sè Eva, mwen gen dezan depi madanm mwen kite m. Ou menm tou, ou gen dezan depi mari w kite w. Mwen gen 3 kay, m gen anpil lajan sou bank akawont mwen. Fè valiz ou, fè valiz timoun yo, vin al abite avè m. O, frè Dodo, premye an se legzan ou menm ki ap pale konsa. Kòmsi ou vle pou m divòse avèk mari m epi pou m viv nan plase ansanm avè w? Se pa nan plase m di w pou vin viv avè m, sè Eva. N ap marye touswit. Anplis, pa bliye, Bib la se lèzòm ki ekri l. Frè Dodo, an nou antann nou non. Kòmsi se fanm ou bezwen ki fè w ap depale konsa? Kòmsi labib te gentan pat pawòl Bondye? Sonje labib di, pa gen okenn adiltè k ap antre nan syèl la. Lanfè pa dous non frè Dodo. Si ou menm ou vle al nan lanfè, bon vwayaj. Men mwen menm, pa eseye trennen m ansanm avè w. Cheri, Ou te mèt preche m. Se renmen m renmen w. Anplis, m p ap deplase la toutan w pa di m wi. Oh, m a rele polis pou ou. Mwen menm m pa nan rans mwen menm. Pa fè sa, cheri. Pa fè sa. Anplis, kisa w pral di polis yo lè yo vini? Frè Dodo, Labib di konsa, Si de moun marye divòse, pazavan youn de yo pa mouri, lòt lan pa sipoze remarye. Labib di se adiltè sa rele. M sèmante 77 fwa 7 fwa, m ap sot deyò a, m ap fè bri, m ap fè vwazinay yo konnen kòman mwen bon ou pa vle renmen avèk mwen. Gade w ap. Ok. I tell you what. Demen si je veux, vers 3 heures de l'après-midi, al tann mwen sou ti otèl ki sou boulevard lan. M al retire chalè a pou ou. Yes! Yes! M pa di w ke m pral retire chalè a pou ou? Pa ban m poto non. Pa ban m poto non. Ok. Yes! Bye bye. Nan otèl la m pral pete festikal. Adiltè l ap vin pale m d'adiltè. He he. Pral pete festikal manmzèl demen maten. Oh, apa se travay la k rele m bonè konsa, ki mirak? Lè la byen bon pou ti ògèy sa, la byen bon pou mwen. Nan pwoblèm mwen ye la. Hello? Ok, I understand. Bye. Oh, mezanmi, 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 Sa k genyen Eva? Sa w genyen? Sa w genyen Eva? La, kounya la, li di m konsa pou m fè yon chita. Lakay ou pou ta wè travay la, se pou nan pwoblèm mwen ye la kounya la, mezanmi, kisa m pral fè ak timoun yo, kisa m pral manje avè yo, seyè. Sa Eva? Oh Jezi, touye m non Oh non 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 sè Eva ou pa dwe pale konsa sè Eva oh ou pa wè se anba atak satan le dyab ou ye fò pa kite satan fè w kriye kote timoun yo al chache yo vini vin al priye nan mande Bondye sekou ale al dèyè timoun yo pou n al priye mezanmi gade Vini men vini vini pou n al priye mete ajenou vini. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò ke m ap chèche, ou se tout pou mwen. Dye 3 fwa sen, nan moman sa nou vini devan w pou n mande w sekou pou sè Eva ki anba atak ènmi an Senyè. N ap mande w pou pwoteje yo, Kouvri yo Senyè, ou di Senyè tout moun ki fatige e chaje pote fado yo ba ou e wa va ba yo repo. Ebyen Senyè nan moman sa nou vin devan w pou sè Eva avèk timoun yo Senyè. Nap mande w dan le non presye de Jezi, sove yo, delivre yo Senyè, kache yo anba zèl ou Senyè afen ke lè enmi an lanse flèch li, flèch sa yo va retounen al frape menm enmi sa yo ankò Senyè. Sove yo, delivre yo, o non de Jezi de Nazarèt nou priye w. Amen Sè Eva ou mèt kòmanse remèsye Bondye depi kounye a paske w gen viktwa sou enmi an epi wap rete isi a jiskaske w jwenn yon lòt travay pa enkyete w de anyen de bil de anyen nan kay la jis itilize tout sa w gen bezwen tout sa w wè paske se sè legliz mwen w ye mwen menm avè w nou paka gen pwoblèm epi sè m pa kite satan fè w kriye pa dekouraje ok ann ale. Ah, Pas, kijan w ye? Mwen trè byen, sè Eva. Yow, ou poukisa m fè w vin isi a la? M pa konnen non. Ebyen m fè w vin isi a la, se pou frè Dodo. Misye lage yon pè las nan kò m. Kwake m di l se yon madan marye m ye, misye pa wè, li pa tande se mwen l vle. Waw. M kwè se jwe l ap jwe avè w, sè Eva. Kote ansyen an te ka fè yon bagay konsa? Okontrè, frè Jo t ap di m kòman se frè ansyen Dodo ki t ap kouri dèyè mesye yo legliz la ki te bezwen pale ansanm avèk ou, ki te vle pwofite paske ou gen pwoblèm avèk mari w. M pa kwè misye ap fè yon bagay konsa. Ebyen, m pa t vle kwè sa tou non. Men se sa k fè m voye w vin isi a la, pou w kapab wè sa a pwòp zye pa w, e pou w kenbe misye la men dan le sak. M gen randevou isi a la a 3 zè avèk li, e men l gentan 3 zè. So, pou m kapab, pou m ka fè w kenbe vagabon an, pa respè figi w. Bon. Men li menm ki vin kounye a, al kache so pou n kapab kenbe l. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kèt mesye cheri ou bèl ooh. Wowowowo. Cheri, e pa de bèl ou bèl non. Ou menm parèt men menm pou wap di m bèl m bèl m bèl m bèl bèl. Men chanm nan la al fouti prepare w non. Mwen menm tou m pral prepare paske nou pa gen tan devan nou la. Ok, kot chanm nan? Ya men la, men la. Ok, ok. Ooh, se fanm nan bèl mesye. Wouch! Pral manje l! Ay! Se. Wouch cheri! Se fanm nan bèl vre mesye. Gade kòman fanm bèl! Cheri! Banm fon ti gade, banm fon, banm fon ti gade. Ah ou pa kouvri kò twòp, banm fon ti gade. Banm fon ti gade. Ok, m pral fè yon bagay espesyal pou ou la. Yon bagay espesyal. Cheri pou m ka koumanse wè, banm wè toujou. Yon bagay espesyal m pral fè pou ou la, men fò w fèmen 2 zye w pou m kapab fè l pou ou. Ok, fèmen 2 zye m? Wi, fèmen 2 zye w. Mwen renmen lè fanm ap kòmande m, ou mèt kòmande m cheri, kòmande m. Kòmande m jan w vle. Mwen renmen lè fanm ap kòmande m. Ok. Pase m ap koupe l ou pase! Di mesye son vagabon m ap koupe l ou pase! M ap koupe l! M ap koupe l! M tou pase! Non, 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 sè, poko, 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 poko. Pase mesye rezon m ap poko, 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 poko. La chè, fè sè Eva, poko. Kès yo raje? Non, fò n priye, fò n priye, mete w ajenou pou nou priye, sè Eva. Mete w ajenou dirèk pou nou priye. M di w misye son vagabon li ye. Gade kòman fanm anraje mesye. Se frè avèk sè de legliz nou ye, nou pa ka gen pwoblèm. Ok? Dispoze nou pou nou ka fè yon priyè pou nou. Ok? Non, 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 se sè avèk frè de legliz nou ye, nou pa ka fè jan de bagay sa yo. Ok? Men Zeriko fè nou wont wi. Ou pa sipoze fè bagay konsa. Sè Debo. Oh, medam, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Pa pli mal. Medam, kijan n fè konnen isi a m ye? Ah, ou konnen, nou gen koneksyon. Nou jwenn ou. Yeah, nou t al lakay ou. Yo di nou se isi a ou ye. Bon, kisa k fè n ap chache m konsa? Ebyen, ou konnen, nou gen de twa semèn depi nou pa wè w. So nou chache wè kote w ye, kòman w ye, sa k regle menm pitit. Sè Eva, sispann pase akote. Di sè Deblozay, mande sè Deblozay bagay la menm. E kisa l ap mande m nan? E ou menm, ban m pawòl la non. M ap mande w menm wi. Bon, pitit, apa m tande w al legliz, se goumen w al goumen legliz? Kijan n fè konn bagay konsa? Ebyen, bri kouri nouvèl gaye. Se yon moun anndan legliz nou an ki pale sa. Moun legliz sa yo pa manke pa jouda papa. Ebyen, di nou sa k pase, nou pale pawòl la non. Gade figi medam yo, men nou pa manke pa renmen zen papa. Humm anyway banm ba nou. Se lotrejou m al vizite yon legliz, m te yon ti jan rive an reta kòm dabitid, m ap fè ti kò m bèl pou Jezi. Aprè sa lè m rive legliz la, talon kikit mwen ap bat tanbou, tout moun vire je gade m. M pa okipe yo menm. M mache rive jis devan. Menm pastè a kite prèch la pou l ban m ochan. Epi, lè m rive nan ban an pou m chita, m wè yon fanm kare kò l, li pa vle ban m pase. A! M flanke l yon bourad. An an! Manzè sot kote l soti, l vole sou mwen. Nou batay, a m ba l baton, m ba l baton. Se 10 sekirite k vin pran m mete m deyò legliz la wi. Mwen menm m pa nan rans. Bon pitit, ou rive legliz ou al batay, men gen respè pou Bondye non, gen respè pou le Sentespri non pitit. Oh oh! Menm pastè a si l te vini li tap pran pa l tou. Alevwa pou on lòt moun ki ta vini wap di m gen respè pou Bondye, gen respè pou sesi, m tap touye pastè a baton ak tout yo tout la m tap bat. E kiyès ki bat lòt? Ah mwen menm pitit, m bat fanm nan byen bat. Ou sûr de sa? Daprè sa m tande, gen yon moun ki t ap pale ki di konsa, madanm sa te gen yon sèl bagay ki monte l, li rale yon valiz, li dechalbore anba kout valiz, se kouri w kouri al kache anba ban, e se sa k te sove w. Ah se a valiz la fanm nan gen fòs. Lè yo pran valiz la nan menl li pa gen fòs, m rele m di monte sou chè a pou n fè yon lòt batay, ah yo pa vle. Tout moun ap pouse l, yo pa vle l batay avè m, ah yo flanke m mete m deyò, m pa pè. M t ap touye. pye l a baton jou sa. Ah, e pa sa m tande non. M tande se 10 sekirite ki vin pran w, ki leve w anlè, k mete w deyò, tèlman w t ap tire pye w, t ap tire kout dan w, t ap voye kout m pa konn kisa ankò. Lè m rive deyò a, m tèlman joure fanm nan ak tout nonm li yo, m blanchi labetiz, menm kè Papa Bondye kontan. O, pitit, kòman w fè konn kè Bondye te kontan an? O, lè m ap blanchi fanm nan savonnen labetiz, on kout loray pete sot nan syèl la, kow! Sa fè m santi kè Bondye te kontan. Bondye ban w avètisman pou si w te kontinye ap joure levan legliz la, l t ap disparèt ou. E ki mele m? Mwen menm m p ap kite pèsòn moun ranse avè m. E menm jan lòt jou m al nan laundry a, o o, m al seche de twa rad. On fanm gen rad li nan machin nan, m rale rad la m met atè, fanm nan pa gen anyen pou l fè, l vin fè m esplikasyon, lonje dwèt li nan figi m. A, m pa kache de di nou, m kenbe nou, m bat li byen bat. W al nan laundry w al batay, w a manke pa geto manman. Se geto m ye menm wi, se sa k fè manman m rele m deblozay pou m ka debloye sou yo. Sa w gen bò machwè a la piti? Wi, pa mwen, pa mwen pitit, se lakay la m frape lòtrejou nan pòt la wi. Se pa bat yo bat ou nan figi w konsa, fò w ba l ti dlo sèl wi. Bat mwen? Non! Se kwè m di w se dòmi m dòmi twòp, figi a te pi anfle, dòmi m dòmi twòp sou bò figi a. Antouka manman, se pase n te pase w. Nou byen kontan w pa kouche, paske sa te ka pi mal. Yè ou konn sa w ap fè, w ap pran yon zorèy si w boukannen l, pou w fè yon beny pou ka lache, pou kò a ka lache, paske w konnen lè w pran anpil kou konsa fòk se zorèy si pou pran pou w ka benyen. Si se ta Ayiti, m ta di manyen pou w al manyen, men bon, kòm se isi. Swa w pral pran yon ti masaj terapi ansanm avè w. Antouka, nou byen kontan te wè w, nou byen kontan, men machè, fò sispann goumen wi pitit. Ebyen mèsi, bann tripotay. N ale, e pa tripotay. Bann fèzè. E pa fèzè cheri. Men sispann goumen tande sè. Ok, ok, m ale m ap fin fè spò. Ok. Lajwa ki la. Zaza cheri, sa fè 1 an depi nou vin abite nan kay isi a. Ou pa janm di m kòman bagay yo ap mache non. Èske w renmen kay la? Èske kè w kontan cheri? Wi cheri, m renmen kay la amò. E non sèlman sa, m renmen w tou cheri. Ou fè kè m kontan mon amour. M pral fè kè w kontan wi papi. M poko janm di w mèsi pou kay la, machin ou met sou non m nan. Ou pral fè kè m kontan cheri? Wi. Ebyen ou. Ou pral pran pi wouli a? E pa sa m vle di. Ti sexy dans m konnen w renmen anpil la m pral fè pou ou. Oh ok chérie. Break you down.